A laj de 10 an, papa m separe ak manman m. Yo separe epi papa m mete m kanpe, li di, chwazi. Lòt timoun yo chwazi papa, paske papa m te gen kòb anpil. Manman m pa t gen kòb ditou. Mwen m di m chwazi manman m. M rele Claudy, manman m rele Claudette. Li renmen m anpil. M di m chwazi manman m. Misye tèlman eksite, misye di gad figi w vòlè. Vòlè menm jan a manman w ye, ret ak manman w lan. Menm lè m mouri pa vin nan antèman m. M te gen 10 zan. Grenn manman sa, li travay nan faktori pou mwen, li travay kay madanm pou mwen. M vin rive yon kote, m pa ka al lekòl, men m te renmen lekòl anpil. M te renmen lekòl anpil. Manman m vin pa kapab. M raple epòk m ap fè segond. M te lekòl vocational school, m pa ka peye lekòl lan. M tann chak y ap fè ranvwa. Lè yo fin fè ranvwa, m siveye lè yo fèmen baryè a. M vole tèt baryè a paske m te entèlijan anpil, m vole tèt baryè a, m lage kò m anndan. Depi m anndan, w pa ka di m pa peye. Paske si m pa t peye, ou t ap kite m deyò, ou t ap fèmen baryè sou mwen. On bon lè pandan m ap lage kò m anndan konsa epi gon on moso boutèy ki te anlè a k chire men m. Epi san nan men m, tout men sa chire nèt. Epi sansè a parèt, li di, O, sa w gen la? M pa ka ba l manti, m di men sa m genyen. Misye di, Waw, gen timoun ki jwenn lekòl ki pa vle ale. Ou menm ou anvi vin lekòl. Ou anvi vin lekòl, se genyen w pa genyen. Li di, Bon, m ap fè w kado on bagay. Li di, Chak w ap vini la, ou mèt annik fè kòmsi w te gen kanè a, leve kanè a konsa, menm lè l blanch, epi m ap fè w antre. Men kòman m fè ane lekòl segond mwen. An retou, m gon direktè ki di konsa, Waw, misye renmen lekòl anpil. Men tout sa se Bondye k ap aji. Li di, Bon, m ap fè w kado on bous. Li fè m kado on bous. Li fè m kado bous la, kounye a m pa gen rad pou m al lekòl la. M pa gen rad pou m al lekòl la. M te gen yon ti souvètman, m te gen yon ti souvètman, e pa pantalon non, souvètman, sa ki sou a yo, wouj, avèk yon ti mayo blan. M mete l, yo voye m tounen, yo di e pa nan jounen de koulè w prale. Kounye a m pa gen rad pou m al lekòl la, bous mwen nan men m, m pa ka al lekòl. M pa ka fè inifòm. M gen yon kouzen m ki jous Gonayiv, sot jous Gonayiv. Nan fanmi manman m, li voye yon pantalon mwen. Fouk pantalon an ban m nan jenou m, tèlman l long. M mete l, m mete l a yon tenis. Epi gen yon sè m ki voye yon demi on twal, twal la twò piti, yo fè yon chemiz pou mwen. Chemiz lan ban m sou tèt lonbrit mwen, timoun yo rele m kale lonbrit. Epi m al legliz avè l, m al lekòl avè l konsa. Epi m pral lekòl avè l, m pral lekòl, men m konn sa m bezwen, m konn sa m bezwen. Panm! Lè rezilta bakaloreya bay, m loreya sou tout. Epi aprè sa m al konpoze nan filo. M al konpoze nan Lycée National de Pétion-Ville pou m al fè filo. Lè m rive nan filo kounya la, m pa gen rad pou m al lekòl. Gon patnè bò lakay mwen k rele Enòk, li te fè filo deja. Ou imajine w chemiz blan e bagay ki pi fasil, m pa gen chemiz blan. Misye fè m kado chemiz blan li te fè ane a, li fè m kado kòl la, li fè m kado pantalon. Pantalon an te gentan gon twou nan dèyè l, zafè m al avè l konsa. Gon mesye bò lakay la k di, ou pa gen bagay pou met nan pye w? Li fè m kado yon gwo bòt, yon gwo bòt ki gon zip, ou zipe zip, epi ou foure l nan pye w. Lè m voye bòt la nan pye m, m soti. Lè m pral lekòl la, timoun yo di gad on chaloska. Yo rele m Desalin. Ayiti Desalin te gen yon gwo bòt. E konsa yo rele m, m di zafè. M al lekòl konsa. Lè m fin lekòl kounya la, epi nan legliz manman m yo fè kado yon bous. Yo fè kado, yo fè manman m kado yon bous, m al etidye. M al etidye syans kontab, m la m etidye l gratis. M pral di w, men sa poko anyen non. Nan peryòd avan, pandan bagay yo te di pou manman m vre, m di bon m chèche kot papa m ye. Lè m chèche kot papa m ye, papa m te Jakmèl, m chèche kote l ye. Epi li avèk yon fi. Papa m nan yon gwo kay, yon gwo kay. M p ap rele l kay, m ap rele l mezon. Gen chanm ki vid. Ou konn kote yo mete m dòmi? Yo mete m dòmi sou yon balkon. Tandike pitit dam nan li menm li gen chanm ni epi gen chanm ki vid nan kay la. Yo mete m dòmi sou yon balkon. M fè 1 an edmi sou balkon an, lapli ap mouye m. M pa gen anyen pou m mete, se sèlman annik lage yon dra. Se pa seramik non, mozayik, ti bout bagay ki di a. Se sou li m te konn dòmi, m pa gen zorye anba tèt mwen, m pa gen anyen. E lapli ap tonbe, m leve, m chita konsa. Epi vin gen yon dènye bagay ankò, lè m wè m pa ka ret anlè a, gon eskalye ki fèt an bwa, ou konn kay Jakmèl yo renmen fèt an bwa. Gon eskalye ki fèt an bwa ki tou piti, men moun sa yo wa di se yon ekip moun ki pran pwen yo ye. Tèlman lè, depi w etenn limyè a, gen de seri de gwo, gwo grenn ravèt ki lajè pla men m konsa. W ap wè depi w ouvè limyè a ou wè tout kay la plen ravèt. Aprè 5 minit ou pa wè yo ankò. Enben mwen m kouche anba, anba eskalye an, eskalye bwa. Eskalye a tèlman kout, kounye a m pa ka kouche byen, m kouche sou vant. E sa k fè se yon sòlda pastè Claudy ye. Yo konn di èske w pa janm fatige, m pa ka fatige pou Bondye, paske m konn kote Bondye sot avè m. Lè m kouche, m kouche sou vant epi de pye m leve konsa. De sa yo leve konsa, m kouche konsa, epi de pye yo leve konsa. M pa genyen, m pa gen. M pa gen rad pou m kouvri. M toujou pran mayo m met sou tèt mwen. M kouvri tèt mwen sèlman paske gen anpil ravèt. Epi si w ta vin gade m, w ap wè tout kò m nèt se ravèt. Men m kouvri figi m sèlman pou ravèt yo pa fin ak figi m. Se konsa pastè Claudy t ap pase. Lè m vin rive yon kote kounye a la, madam nan di papa m, met misye deyò, m pa ka sipòte misye. Yo mete m deyò. Sa k nan anndan m nan twò cho paske e dyab y ap sèvi. Enpi yo mete m deyò. M pa gen kote pou m ale, m al dòmi kay yon zanmi. Nan dòmi kay zanmi an, aprè yon mwa, zanmi an twouve kòmsi bagay la twò di pou li. Men m ap toujou remèsye misye, paske misye te fè m fè yon mwa kanmenm. Li te mete m dòmi lakay li. Epi lè m, gon bon jou m rive, lè m ap rele misye, m wè misye anndan, m ap gade nan fenèt la konsa. M ap gade, m rele Delval pa reponn, Delval pa reponn. M sone telefòn li, telefòn nan sone, li gade l, li fèmen l. M ap gade l. Epi lè m wè sa, m pa gen kote pou m ale. M ta fè kòlè m ale, m pa ka ale. Ou konn wè lè chen dòmi anba recho? Enben devan pòt la, pòt la fèmen, m koukouma kò m m dòmi devan pòt la. M fè yon semèn m ap dòmi devan pòt la konsa, lapli ap pran m la konsa. Lè m wè m pa kapab ankò, m al dòmi sou yon do kay. Chak moun nan dòmi, m siveye l. M pa di moun nan si m ap dòmi sou do kay lakay li non. Men chak l ap dòmi, m siveye l, aprè sa m grenpe do kay la, m monte. Sa vle di tout sa w konnen k ka pase leswa, m wè tout nèt. M wè tout nèt sou do kay la. E konsa m fè anpil tan sou do kay la konsa. Pa janm gen moun ki konn afè m lan, m ap priye Bondye. M al mande tonton m, yon tonton m pou m dòmi. Tonton m nan di m kay la twò piti pou li menm menm. Vwa pou mwen menm, kote l pral mete m la? M al mande yon matant mwen, matant lan di non l p ap kapab. Gon kouzin mwen ki di, waw, vini non, vini chak swa, epi lè maten bonè avan manman m leve wa gentan sòti. M twouve se yon pi gwo imilyasyon li, m di m ap pran l sou do kay la pito. M ret sou do kay la. Sa poko janm anyen toujou. Sa poko janm anyen. Se konsa pastè Claudy sa pase. Ebyen, m te toujou rete lakay Bondye, kole sou Bondye, kole nan pye Bondye. M pa t janm nan konpwomi. M te toujou di Bondye m ap sèvi a, se li k pou delivre m. Enben w konn, alelouya. Ou konn sa k pral pase? Lè Bondye ap aji ansanm avèk moun, Bondye di m pral fè yon bagay avè w, m pral fè yon gwo bagay avè w. Bondye di m konsa, marye. M gon bagay m pral fè avè w, fò w marye. Lè m di moun lakay mwen m ap marye, yo di m gade misye, yo ri m. Yo di misye pa menm ka manje menm li pral marye. E m pa t ka manje vre. Paske m konn rete konsa dlo ap kouri nan zye m. E pa kriye m anvi kriye non. E pa anyen m genyen. Tèlman vant mwen kole a do m, dlo a kouri nan zye m san m pa anvi fè dlo kouri nan zye m. Dlo a kouri nan zye m. Enben m di m ap marye, e Bondye k mande pou m marye, m ap marye. Yo di m enben w a wè a Bondye w la. Sèl manman m ki te kanpe avè m paske manman m se yon dam misyonè li ye. Enben, Bondye voye moun tout kote, tout kote, tout kote, tout kote. M marye tankou yon prens. Men m potko gen kote pou m rete. M potko gen kote pou m rete. Gon mesye ki te gen yon òfelina bò lakay mwen, gon ti chanm. Epi, m mande parenn maryaj lan kote l mete m nan ti chanm nan. Epi tout rès gwo kay la anlè a. Epi, aprè 15 jou maryaj, anpil moun vin wè m pandan yo chita konsa. Epi, mèt kay la parèt, li di, Kiyès moun ki mete w la? M di, Men kiyès ki mete m. Misye fè m wont devan tout moun yo. Li di, Ban m kay mwen! Devan tout moun yo. M kriye devan tout moun yo, mwen ak madanm mwen. Aprè sa, nou pran jenou nou devan kabann nan, n ap priye, n di, Senyè, e pa sa w te di. Epi misye parèt nan menm semèn nan, misye ban m kat li, misye di, Vin kote m. Lè m desann kot misye, lè m parèt, misye di, E pa moun sa m te wè. M di, E mwen menm wi. Li di, Non, e pa moun sa m te wè. M di, Wi, se mwen. Misye di, E ou menm? M di, Wi. Misye di, Enben chita non. M chita. Lè m chita, misye di, Kisa w fè? M di misye, Men kisa m aprann, men kisa m aprann. Li di, A bon? Misye di, On nèg konsa m ap chèche, monchè. Men e pa sa yo di m de ou non. Misye di, Ou wè kay sa, se òfelina l te gen, m te fè lekòl ladan l. Ou wè pati anba, ou mèt pran tout nèt, fè sa w vle ladan l. Kite anlè a mwen m pou m fè yon lòt aktivite. Men tout pati anba nèt e pou ou m fè w kado yo. Men kòman Bondye ban m kote pou m rete. Men kòman Bondye ban m kote pou m rete. Alelouya. Alelouya. Aprè 12 janvye nèg p ap travay, nèg pa gen manje pou nèg manje. M al kanpe nan lin a madanm mwen, m al dèyè manje. Moun bò lakay mwen, lè yo tande òganizasyon vini, yo kouri. Y al nan lin nan, yo pa di nou sa, pou yo ka pran devan. Madanm mwen menm te entèlijan, madanm mwen tande yon bri, li di, m tande yon bri la wi, genlè gen òganizasyon. Epi n kouri, n al nan lin nan, n al dèyè manje. Lè m gade, m wè m nan tèt lin nan dèyè nèt, m wè m twò lwen, m di yo gendwa pa rive sou mwen. M di cheri kanpe la, mwen m ap fè priyè m. M ap mache konsa. Pandan m ap mache konsa, epi m pa, m ap fè yon ti pase bò kot patnè k ap ekri a, telefòn li sone, brrreng! Li di alo, li di vin pale w, vin pale w, li rele m, li di vin fè yon kenbe mwen, ekri m mwen. Epi pandan m ap ekri pou li, alelouya. Moun, alelouya. Gade, moun ki t ap kouri pou m pa konnen yo, kounye a e mwen ki chita sou tab la, m di ban m kat ou. M ap ekri pou li. Gen m konn non yo, gen m konn non yo, m di ban m kat ou. M konn non yo byen. Lè m fin ekri kounye a la, lè misye parèt, misye pral fè m leve kounye a. Misye di, leve non. Pandan m pral leve, misye di, o! Gad yon nèg gen bèl ekriti, mesye. M di, mè wi. Misye di, sa w aprann? M di, men kisa m aprann? Misye di, o! Kaligraf ou ye? M di, mè wi, m fè sa tou wi. Misye di, non monchè, yon nèg tankou w pa ka nan lin pou manje, monchè. Misye di, vini. M pral mete w sekretè òganizasyon sa. Alelouya. M fè 6 mwa nan zòn nan kounye a la. M fè 6 mwa nan zòn nan kounye a, se mwen k ap bay moun manje chak 15 jou. Chak 15 jou m ba w yon sak diri, m ba w lwil, m ba w kit pwovizyon alimantè, m ba w tout bagay nèt. Konprann? Epi aprè sa, aprè 6 mwa, m ba yo kòb pou y al fè komès. Nan 6 mwa sa, m bay 94 abri pwovizwa. Mwen menm, mwen menm ki te atè a. E sa k fè lè yo di w, Senyè pase avè m pi wo a, l ka pase avè w pi wo ke. Sa Bondye pral fè k pi grav ankò. Sa Bondye pral fè k pi grav ankò. Senyè a pran menm ti Claudy sa, menm ti Joseph sa, ti David sa. Li di sa poko anyen, gon lòt bagay m pral fè avè w. Paske m pa ka kite w nasyonal sèlman, fò m fè w entènasyonal. Enpi se pandan m rete konsa, m tande pastè Muscadin di, wè ou menm piti, ou se yon nèg ki fidèl. Ou seleksyone tande pou Lafrans. M di e vre? Misye di wi, m mete non w nan lis la. M di enben oke, ke gras Bondye kouvri w. Enpi gon ekip nèg ki t ale, nou anpil t ale. E lè m ap gade anbasad la tou, gon ekip nèg, papye k nan men yo se gwo, gwo malèt tèlman yo pot papye. Mwen m ale, menm ak maryaj mwen m bliye ale avè l, m pa konnen si m te pral ak maryaj paske m pa t konn sa k rele anbasad. M p ap ba w manti, premye fwa m al anbasad Etazini, m t al avèk Shalom, lè yo mande m si m vwayaje deja, m di wi. Lè yo mande m ki kote m konn ale, m di m konn ale Okap. Paske sa m ap ba w la e bagay serye. Paske m pa t konnen. M pa t konnen. E Okap m konn ale mezanmi. Okap, Gonayiv, Jakmèl. Se sa m di e sa m konnen. Patnè a gade m li sekwe tèt li. Pastè Muscadin te bay blag sa sou mwen lè. Enben kounye a ou konn sa k rive? Lè m rive, yo poze m kesyon, yo di w marye, m di wi, kot ak maryaj la, m pa vin avè l. Epi m gon ti kras kòb sou kanè m. Jude Daou di m konsa, m ap ba w kòb pou w met sou kanè w wi. M di Senyè pa kite, m pa di l anyen non, m di Senyè pa kite Jude Daou ban mwen l non, m vle ale konsa. M al ak ti kras kòb ki sou kanè m nan. Lè pastè Atlens gade sa, li sezi, li di e pa vre monchè, m di jan w wè a. On ti kras kòb ki te sou kanè m, m fè atestasyon an, m al avè l. Lè m rive m fin pale, epi kounye a la, jou yo ban nou randevou a, ou wè tout nèg ki t avèk gwo malèt yo, y ap di yo, refi, refi, refi. M tèlman wè moun pran refi devan m, m di a mwen menm m p ap bon. Paske gen de moun m pa konnen, m wè gwo malèt nan men yo, patant. Epi lè m parèt mwen menm, konsil la gade m, li souri, li di, bon vwayaj, n a rewè ankò. Men sa Bondye ka fè. Menm Bondye sa fè, li sou telefòn mwen la wi. M t ansanm avèk frè Peter talè a. M t ansanm ak frè Peter talè a. Kounye a m sot resevwa yon mèl la, gen yon legliz ki voye yon mèl ban mwen kounye a la, y ap voye tikè ban mwen tout bagay pou m al preche pou yo an Frans. M pa gen tan kounye a la, tout tan, tout peyi ap rele m, Pastè Claudy vin adore, vin preche pou mwen. Ti nèg ki te konn dòmi sou do kay kay moun nan, ti nèg ki te konn dòmi nan lari a, ti nèg ki pa t pèsonn nan. Leve men w pi wo pase tèt ou, di Senyè pase avè m pi wo. Di Jezi pase avè m pi wo. Leve men w anlè m pral fè yon priyè pou ou. Leve men w anlè m pral fè yon priyè. Avè m. Alelouya. Yon dezyèm fwa di Jezi nan priyè sa m vle w pase avè m. Kite men w anlè fèmen zye w. Yon twazyèm fwa di Jezi nan priyè sa m vle w pase avè m. Fè yon silans devan Bondye. Adorable Père Céleste, Dieu trois fois saint, dans le nom de Jésus de Nazareth, m apwoche devan le trône de la majesté divine avèk legliz sa. Seigneur Dieu fidèle, ou di kote de ou twa reyini ou prezan. Seigneur Dieu, men pèp la leve men yo anlè, gen moun ki nan tout lari ki leve men yo anlè. Seigneur Dieu, kote ki gen vizyon, gen pwovizyon. Si w pa t vle m pa t ap la aswè a. Se paske gon bagay ou te vle pale ak pèp ou a, ou te vle kominike pèp la. Dans le nom de Jésus de Nazareth, Pandan men yo leve a, amèn, alelouya, piske w se Bondye, alelouya, ki konn geri, piske w se le doktè pa ekselans, piske w se le Dye twa fwa sen, la trinite selès, piske w se le roche dè syèk, dan le non de Jezi de Nazarèt, amèn, alelouya, m pote tout pèp sa yo ba ou Senyè Dye fidèl, papa cheri m nan, amèn, alelouya, si w ka fè mwen menm tou Senyè Dye, jouk mwen menm tou m kapab kanpe pou m ap di men kisa w fè pou mwen, men kisa w fè nan lavi m, men ki kote w te pran m, men kijan w netwaye m, men nan labou w retire m, Senyè Dye fidèl, amèn, alelouya. Nou menm lèzòm, Senyè Dye, dèfwa n konn nan patipri, amèn, alelouya, nou konn ap gade, èske sèvant sa, èske sèvitè sa, èske l gen bèl kay, èske l gen, alelouya, èske kote l rete a, èske l abòdab pou m ta vin priye avè l, men Senyè Dye fidèl, ou pa konn koridò, ou pa konn katye, ou pa konn kote k gen labou, ou pa konn fanmi, amèn, alelouya. a, ou pa konn gwosè, ou pa konn wotè, ou pa konn, amèn, mesye X, ou pa konn madam Y. Senyè Jezi, depi w ap aji, ou aji pou tout moun ki vle, amèn, alelouya, abandone yo lakay ou, dans le nom de Jésus de Nazareth, aswè a, amèn, alelouya, m apwoche devan twòn ou kounye a menm, an nan kabare beni w lan, Senyè Dye, piske papa cheri m nan, depi kabare levanjil la pase, gon mèvèy k ap opere, depi kabare levanjil la pase, gen mirak, Senyè Dye, k ap opere, depi kabare levanjil la pase, amèn, alelouya, gen mèvèy, gen bagay espesyal k ap fèt, depi kabare levanjil la pase, gen moun k ap temwanye, dans le nom de Jésus de Nazareth, amèn, alelouya, m apwoche devan le trône kounye a menm, avèk chak jèn fi, chak jèn gason, chak mesye marye, chak madan marye, chak timoun, chak granmoun, chak vèv, dans le nom de Jésus de Nazareth, yo leve men yo, Senyè Dye, yo di yo pa dakò, yo pa dakò pou pwoblèm ap fin avè yo, amèn, alelouya, yo pa dakò pou dlo nan zye ap fin avè yo, yo pa dakò pou mechan ap mande kot Bondye y ap sèvi a, yo pa dakò pou mechan ap di kot Bondye yo a, yo pa dakò, Senyè Dye, nan katye a, pou yo se ke, paske pawòl ou di, amèn, alelouya, n ap tèt, nou p ap janm ke, amèn, alelouya, w al pi lwen, ou di, 1000 mèt agoch nou, 10 000 mèt adwat nou, nou p ap atenn, yon koudèy sèlman, n ap gade kòman mechan yo ap tonbe nan pye nou. Senyè Dye, sandout, gen moun ki la, se yon pwòp fanmi ki mete l nan yon sitiyasyon deplorab. Senyè Dye, gen moun ki la, petèt se yon zanmi, amèn, alelouya, ki mete l nan yon sitiyasyon li pa ka eksplike moun. Senyè Dye, an verite, gen moun, Senyè Dye, si l ta pran mikwo sa pou l eksplike moun sitiyasyon l, Senyè Dye, gen moun ki t ap kriye, men Senyè Dye, pafwa se ou ba l fòs ankò, ou ba l fòs ankò. Si l kapab la aswè a, se paske l posib ankò. Si l kapab la aswè a, se paske l posib pou li. Li posib, li posib, Senyè Dye, pou debloke. Li posib, Senyè Dye, pou fè, alelouya, pou woule wòch. Li posib, Senyè Dye, pou bay temwanyaj. Li posib, Senyè Dye, pou sila, amèn, alelouya, ki pa gen pèsòn yo, pou mete moun sou wout yo. Senyè Dye fidèl, dans le nom de Jésus de Nazareth, mwen vle w eklate yon mirak, paske gen moun ki gen ijans, gen moun ki gen ijans jodi a, gen moun ki gen ijans, gen moun ki gen ijans, gen moun ki gen ijans. Ou menm ki gen ijans, frape men w. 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 Gen moun ki gen ijans. Gen moun ki pa ka dòmi konsa. Gen moun ki pa ka dòmi konsa. Gen moun an verite, si l dòmi konsa, y ap mande kot Bondye l ap sèvi a. Gen moun an verite, si l dòmi konsa, y ap mande kot, alelouya, y ap mande kot Bondye l ap sèvi a. Gen moun an verite, si l dòmi konsa, y ap di kot Bondye l ap sèvi a. Gen moun an verite, si l dòmi konsa, l ap wont. Gen moun an verite, si l dòmi konsa, li p ap ka pale. Frape men w, frape men w, frape men w, frape men w, legliz la. Gen moun si l dòmi konsa, an verite, y ap di kot Bondye l ap sèvi a. Gen moun si l dòmi konsa, y ap di kot Bondye l la. Gen moun si l dòmi konsa, an verite, lavi l ap pase mal. Gen moun si l dòmi konsa, an verite, l ap pase mal. Gen moun si l dòmi konsa, an verite, maladi ap fin avè l. Gen moun si l dòmi konsa, an verite, frape men w, frape men w, frape men w, legliz la, frape men w, nou pa ka dòmi konsa. Senyè Dye, vin pale, vin pale, vin pale, men n ap frape, men n ap frape, men n ap frape, men n ap frape, frape men w, frape pòt la, paske se ou menm ki di, kèlkeswa moun ki frape, w ap louvri pou li, frape, men n ap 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 frape pou louvri, men n ap frape, maladi yo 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 ap frape, moun ki pa gen pèsòn yo ap frape, moun ki san espwa ap frape, moun ki poukont yo ap frape, moun ki dekonsole yo ap frape, moun ki dekonsantre yo ap frape, moun ki debousole yo ap frape, moun ki pa gen fanmi yo frape, bon bay Bondye glwa, dans le nom de Jésus de Nazareth, kounye a la menm, mwen deklare o non de Jezi, pandan w ap frape a, wòch yo woule, dans le nom de Jésus, pandan w ap frape a, chenn yo kase, pandan w ap frape a, wòch yo woule, pandan w ap frape a, chenn yo kase, pandan w ap frape a, w ap jwenn temwanyaj ou, frape men w, frape men w, frape men w, frape men w, frape, alelouya, emèn, alelouya, m santi gon gras k ap debòde, m santi gon gras k ap debòde, pandan w ap frape a, di Bondye aji pou ou, pandan w ap frape a, di Bondye pale pou ou, pandan w ap frape a, di Bondye yon ijans, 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 yon ijans aswè a, yon ijans, yon ijans nan tabènak la, yon ijans pou pastè legliz la, yon ijans pou madanm ni, yon ijans pou fanmi li, yon ijans pou mizisyen yo, yon ijans, alelouya, yon ijans Senyè Dye, yon ijans pou pastè yo, yon ijans pou staf pastoral la, yon ijans Senyè Dye pou kè dadorasyon, yon ijans pou legliz la, frape men w di Senyè yon ijans, mwen gon ijans, mwen gon ijans, mwen gon ijans, mwen gon ijans. Senyè Dye, gen moun ki pa ka dòmi konsa, gen moun ki pa ka al lakay li konsa, gen moun ki pa ka pase semèn nan konsa. konsa. Gen moun an verite, semèn nan pa ka pase konsa, Senyè Dye. Fò w di yon mo, fò w di yon mo, fò w di yon mo, fò w di yon mo. Senyè, eklate yon mirak non. Senyè, eklate yon mèvèy non. Senyè, eklate yon mirak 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 non. Senyè, eklate. Senyè, m wè sa w fè, m tande sa w fè, mwen li sa w fè. Ou te fè pou Danyèl, ou fè pou Moyiz, ou fè pou David, ou fè pou Ezekyèl, ou fè pou lòt yo. Aswè a, fè l pou legliz la. Frape men w di fè l pou mwen, fè l pou mwen, fè l pou mwen, fè l pou legliz la, fè l pou pastè a, fè l pou mizisyen yo, fè l pou timoun yo, fè l pou granmoun yo, fè l, fè l, fè l, fè l, ay, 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 fè l, fè l, fè l, fè l aswè a, fè l, fè l, fè l, fè l, fè l, dans le nom de Jésus, fè l, fè l, fè l, fè l, fè l, fè l.